Mò, siwo myèl, plim poul, sèks, sèks. Kè nou wè koze, mesye. Bonjou, bonswa mes amours. Depi nou wè figi sa nou deja konnen se Depoze Chou. Nou la, n avè yon sitwayèn nan lari a, m pral poze l kèk kesyon, men avan, n ap mande l kòman l rele. Kijan w rele? Bon, non pa m se Ti Obama, e m byen kontan avèk Depoze Chou nan kay la. Dakò, m pral poze w kèk ti kesyon. Si w genyen, n ap met 300 goud nan men w. Si w pa genyen, w pral konsa. Ok, m dakò. Dakò. Si tankou w ap dòmi, w ap fè yon rèv, epi nan rèv la, ou wè yon lyon k ap kouri dèyè w. Epi, pandan lyon an ap kouri dèyè w, ou moute sou yon pyebwa, lè w moute sou pyebwa a, ou wè yon gwo bout tonton tonton koulèv, kisa w t ap fè? Bon, kisa m t ap fè? Pliske lyon ap kouri dèyè m, m moute yon pyebwa, m wè yon koulèv, e lyon se yon bagay ki sovaj, m ap goumen ak koulèv la anlè a. M ap kite, m ap kite l manje m. Ok. Ban m pati pou dezyèm kesyon. Siwo myèl, plim poul, fè sèks, fè sèks, kisa w pi renmen? Bon, siwo myèl, plim poul, sèks, sèks. Kè nou wè koze, mesye. Sèks la pi. Poukisa? Bon, sa k fè se sèks la, bon, paske sèks la li menm, lè w ap fè sèks, w konprann? Lè w ap fè sèks, se tankou w nan setyèm syèl ou ye. Pwoblèm yo miltip. W konprann? Sèks la, w konprann, se yon bon bagay, tout moun renmen sèks. Tankou mwen menm, m renmen sèks tou. Wè. Ebyen ok, mèsi. Se pou tou pou jodi a. A la prochaine.